Bonjou, bonswa avèk ou menm k ap gade videyo sa jodi a. Jodi a m pase pou m poze ou yon kesyon. Èske ou konnen ki pi gran kapasite ou genyen deja? Se yon kesyon ki lou, pa vre? Anpil nan nou pa janm konnen ke nou gen yon kapasite oubyen nou gen plizyè kapasite lakay nou ki se pi gwo kapasite nou te ka kapab genyen e ki se kapasite ki ka ede nou reyalize rèv nou. Jodi a m pase pou m poze w kesyon sa. Ou menm ki potko konnen kapasite sa, mwen envite w al chèche konnen ki kapasite sa ou genyen lakay ou ki kapab ede w reyalize rèv ou. Ou menm ki te konnen kapasite sa deja, m ap envite w pran kapasite sa, fè kapasite sa tounen chemen k ap mennen w vè siksè w ta vle a. Fè kapasite sa tounen chemen k ap mennen w nan wout siksè w ap tann depi lontan. Paske a chak fwa ou konnen pi gwo kapasite w gen, se pi gwo kapasite sa k ap pèmèt ou pran inisyativ pou reyalize yon bagay nan vi w. E trè souvan, inisyativ sa w pran pou reyalize yon bagay nan vi w la, se inisyativ sa k ap mennen w vè siksè ke w t ap tann nan. Se te zanmi w ki te avè w. Mwen espere ke w ap reflechi avèk kesyon sa, e w ap jwenn repons lan, e w ap fè repons lan tounen yon chemen pou w kapab rive vè wout siksè a. À la prochaine.